Jodi a, nou avèk yon gwo potorik gason k ap fè pale anpil de li nan biznis mizik la. Se pa yon nèg ki vrèman pale anpil, m chèche de li, m pa jwenn. Mwen te gen chans dekouvri mesye sa nan Montréal avèk Djakout Mizik. M pa janm tande l pou yon ti tan, epi lè m retonbe sou atis la, se mèvèy l ap fè. Jodi a li nan Boston, mwen mete men sou li, nou pral fè yon ti pale. Fedro, kòman w ye, brother? Bon, m ap salye w, Joseph, m ap salye tout moun ki branche emisyon sa a. M ap di w ke nou la, nou anfòm, gras a Dye. Jiska prezan, n ap bouje, n ap bouje. Trè byen. Pedro, jan m di w li a, mwen te rankontre w Montréal, sa gen 5 an de sa, ak Djakout Mizik, 5 an oubyen 4 an. Nan demen, ou te fè la une, brother, sou tout rezo sosyo yo, nan anpil radyo, ke Djakout Mizik te byen pase, nou te byen pèfòme, ben, e ou te responsab sa. Se yon avanti ki vin tonbe, ke nou pa wè w ankò ak Djakout Mizik. Rapidman, Pedro, fè yon ti pale nou de pakou w soti nan Djakout Mizik pou w rive nan Djapot kote w ye la, brother. Bon, Djakout Mizik se yon djaz ke mwen entegre an 2010, le 9 octobre 2010. Mwen vin kite Djakout an fevriye 2018. Aprè Djakout, nou tout moun konnen ke se Djakout ki mete m sou mache a, ki fè tout moun konnen m. E aprè Djakout, m vin wè avanti la nou pap ka kontinye. Nou vin chwazi fè yon lòt chemen. M t ale eseye avèk yon djaz, pou m fè yon lòt djaz ki te rele Resan. Men malerezman, se te anndan Djakout li t ap sòti, m t ap just chanje non an, e ki vin pa t mache. Aprè Resan, m te chwazi rete an solo. M eseye an solo, an solo, an solo, bagay yo vin pa vrèman mache. E m al fè yon djaz ki rele Urgence. De Urgence, n ap goumen, n ap goumen, e pandemi an vin ap kraze moun. M te vin bloke Ayiti tou paske m vin pa t ka vwayaje paske akoz de tout avyon pa t vle vole. M te rete Ayiti, sa fè nou te vin kanpe Urgence lan tou. Epi m vin deside pa, aprè yo vin kite avyon vole, vin bay otorizasyon. So m vin antre Miami. M vin antre Miami epi m di m ap fè yon poze toujou. An solo. Men m te vin pote lamen fòt a yon jèn fòmasyon mizikal ki nan Miami, ki te rele Klik. Ok, yo te rele m, m t ap bay yon kout men. E se de la m te vin fè yon mizik ki rele Ase, e ki vin bay pwoblèm, paske sa se te mizik mwen li te ye, but yo te, nèg yo fè diskisyon avè m, yo di e pa pou mwen li ye. But m bay sa vag, m te deside rekile. Ok, m rekile, m kite nèg yo fè chemen yo. E m te di yo bòn chans. M vin jwenn avèk Maestro Jolicoeur. Nou vin chita epi nou vin fòme Djapot. Trè byen. Donk, Djapot la, se pwojè pèsonèl ou, oubyen kòman sa ye? Se pwojè pèsonèl oubyen se pwojè pa w avèk Maestro Jolicoeur? Monchè, se pwojè pèsonèl mwen avèk Jolicoeur. M kapab di sa, paske se nou menm ki te vin avèk ide a. Nou antann nou pou nou te fè Djapot. Trè byen. Pedro, entegrasyon Esther Supri nan Djapot pote anpil fwi, mwen panse, pou fòmasyon mizikal sa. Se nan ki moman nou deside wè ke yon fi bò kote w ap bon pou djaz la? Se nan ki moman? Bon, nòmalman nou pa t gen entansyon oparavan. Men se jis ke aprè m aprann, nou fin fè mizik ki rele m aprann nan ki t ap byen mache. M te gen mizik sa ki rele Konfizyon. M te jije bon pou n mete yon fi sou li. Epi se de la, nou te fè apèl a kèlke moun ki pa t disponib, ki te gen pwòp pwojè pa yo, pou yo te sòti. Yo te di fòk nou tann. E Wilfrid Kompa Event te refere nou avèk Esther Surpris. E nou te byen resevwa Esther Surpris tou. Li te byen kontan tou antre nan pwojè a. Epi de la, li vin chante Konfizyon avè nou. Nou chante mizik la ansanm. Men potko janm entegre gwoup la. Epi mizik la ap vin fè la une. Epi li jije bon tou, li vle rete anndan djaz la. Dezyèm fwa ou jwe nan Boston, avèk anpil fwa m gen chans wè djaz la ap jwe live, li konfime ke Djapot gen yon plas nan biznis la. Men pou otan, nou pa vrèman wè Djapot pèfòme avèk yon seri de djaz tenò nan biznis la. Nou chèche sou enfòmasyon, nou konnen sa se wòl manadjè a ki pou ta bouk djaz la avèk tout djaz. Èske son lari a di ke gen yon sòt de bòykotaj? Èske se sa? Oubyen kisa w panse ki fè Djapot pa afiche souvan avèk lòt djaz tenò yo? Bon, pou moman m ap pale avè w la la, m pa ka di sa a 100 pou 100 paske oparavan, wi, li te konsa, paske malgre nou gen yon mizik k ap mennen, e pa, ou konnen nèg yo deja devan deja, e pa fasil y ap lonje lamen ba ou, li pa fasil. Sa se ti pwoblèm nou menm nou gen lakay nou, nou pa renmen lonje lamen bay pi piti. Sa gen, nou gen ti pwoblèm sa. E pa sèl nan afè djaz, se konsa l ye menm. Se konsa nou leve lakay nou. Pati nan kilti nou. Exactly. So, aprè, Aprè, bagay la vin chanje. Bagay la vin chanje pa rapò e jan mizik nou ap mennen, jan y ap mande, jan demand yo anpil. Bon, tout djaz vin jwe avè nou. Kiyès ki pa jwe avè nou? Nou jwe a Nu Look, nou jwe avèk Klass, nou jwe a Disip, e ki djaz, nou jwe a Vibe, nou jwe avèk anpil djaz. M pa ka plenyen pou m di m pa jwe avèk tenò yo. Se vre gen kèlke djaz m poko jwe avè yo, men si m panse a lavni, sa ap vini. Chak djaz gon fason yo konekte avèk piblik yo. Kijan w panse Djapot li konekte avèk fanatik li yo e avèk piblik la an jeneral? Bon, Djapot konekte avèk piblik la pa rapò avèk mizik nou yo, pa rapò avèk konfizyon, pa rapò avèk mesaj ki gen nan mizik yo, pa rapò avèk jan moun yo enjoy sa n ap di yo, ou konprann, jan mesaj la pase, jan l rive sou yo. Se sa k mete koneksyon ant Djapot avèk piblik la. Avèk stil nou ap jwe yo, stil ritmik li yo, ou konprann, li fè aktyèl, li fè lajenès, epi tout moun jwenn yo ladan l, se pa rapò a sa. Trè byen. Pedro, nan sektè mizikal la, ane sa a, li te make pa yon evènman ke nou tout konnen trajik. M swete sa pa deranje w pandan n ap abòde sa. Se lanmò Mika. Brother, kisa lanmò Mika enspire w e kisa w aprann de Mika e ke w ap viv avè l depi apre lanmò a pou jis kounya? Monchè, m panse se youn nan bagay ki rive nou menm nan sosyete a ki frape tout moun nèt, ki frape tout sektè, kèlkeswa moun ou ye a, fò w pa ta gen kè pou bagay sa pa ta touche w. Ou konprann? Mwen menm m pa t viv de prè avèk Mika, e se si ke se yon atis m konn ap gade, l ap chante avan m paske misye pi gran pase m, m konn ap gade misye k ap pèfòme, k ap fè bèl mizik, ki yon nèg ki chaje talan, e ki pèdi lavi l konsa, brother, sa frape tout moun. E sa aprann mwen tou, pou ti tan w ap viv sou tè a, pou pataje sa w genyen kòm lanmou avèk frè w, avèk sè w. L aprann mwen tou pou m konnen ke pa gen nou youn ki plis pase yon lòt. L aprann mwen tou pou m konnen ke toutan w ap viv, fòk ou konnen ke gon moun ki te kreye w. Fòk ou bay lanmou, fòk ou bay respè a moun ki te kreye w la, fòk ou kwè nan God la. Ou konprann? Paske nou menm nou tout ki la se de pasaj nou ye. Pa gen nou youn ki vin rete, men sa frape nou anpil e lanmò Mikaben aprann mwen anpil e m swete ke tout moun ki t ap gade bagay sa, ki viv bagay sa, e pou yo pran l kòm yon egzanp. Toutotan w ap viv, titan w gen pou viv la, viv li san èn, san ipokrizi, paske ou wè jodi ou pa konn demen. E se sa ki rive Mikaben. Gen anpil bagay nou te kapab rekonesan nan vi sa. Pratikman nou nan mwa desanm, se yon mwa de pataj, se yon mwa de selebrasyon. Kesyon an se, de kisa Pedro pi rekonesan nan vi l? Kisa ki fè w pi rekonesan? Kisa ki make vi w? Ki rezon ou genyen menn pou di ou pa regrèt egzistans ou? Bon, rezon, gen anpil rezon, gen anpil rezon. Anpil bagay menn ki ka fè, ki kapab di, ki ka fè m pa regrèt egzistans mwen. Dabò, fò m remèsye Granmèt la pou jan l kreye m, pou jan sa se yon, anfèt. Ou renmen wotè a wi. Yeah, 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 yeah. Sa se youn nan bagay ki fè m pa regrèt m te egziste. Paske Bondye byen kreye m, 6 pye 4, m pa lèd gason, gras a Dye, l ban m yon don. Don sa m gen an pou m chante, e m toujou chante pou li tou. Se sa youn nan bagay ki fè m pa regrèt egzistans mwen. E m kapab di ankò, youn nan bagay ankò, se paske m toujou beni, man. M toujou beni paske Bondye toujou lonje lamen sou mwen. E kèlkeswa sa m ap antreprann nan lavi m, lè yon moun ta sòti pou viktim mwen, Bondye toujou kanpe avè m. Ou konprann sa vle di? Se youn nan bagay ki kapab, m kapab di ke m jwenn anpil benediksyon, m kapab di ke m pa regrèt m te kreye. E youn nan bagay ankò, m toujou jwenn bon moun tonbe sou chemen m pou ede m fè, pou ede m fè lawout, kèlkeswa jan sa ye. Lè m vle dekouraje, m toujou jwenn yon grenn moun ki pote lamen fòt avè m. Ou konprann? Sa vle di, m pa regrèt egzistans mwen sou tè sa. Bèl prezans sou sèn, Pedro byen kanpe, Pedro konn anime, pratikman Pedro gen yon pakèt bagay ki fè fòs li. Ki feblès ou? Pami tout fòs sa yo ke w genyen. Kòm mwen menm se Pedro Fòs deja, pa gen moun ki pafè. Nou chak bezwen yon bagay toujou. Menm ke m ta byen anime sou sèn, gen bagay m manke. E fò m di w sa, m se yon nèg ki timid wi. Ou pa ta fè yon ide? M pa ta panse sa non Pedro. Yeah, yeah. Kèlkeswa atis la, avan menm ou monte sou sèn nan, ou toujou gen yon timidite k bat ou. Aprè w ap ratrape w rapid. Ok? Men w toujou gen sa lakay ou. E m panse Bondye ap ban m plis eksperyans, Bondye ap mete limyè sou mwen plis, pou sa m manke yo, pou m jwenn li. Paske mwen menm m manke, m te manke anpil sajès. M pa ka ba yon nèg manti. Se sa k fè m kapab di m rezève tou, m rezève e nan yon seri de bagay. Paske mwen menm m se yon nèg ki pa renmen moun pale avè m mal. M pa renmen moun gade m mal. M pa renmen moun pale avè m mal. M pa renmen moun, ou ka panse mal, m pa konnen. Ou konprann, bagay sa yo te fè m, lè moun nan poze m vye kesyon tou, yo konn deranje m. E sa fè m mande Bondye anpil sajès pou m chanje bagay sa yo, paske se pa tout moun k ap wè w sou menm ang lan. Se pa tout moun k ap wè w nan liy de pozitivite a. So, nòmalman, m ap mande Bondye sajès pou m chanje sa yo. Men, m poko poze w okenn vye kesyon non. Non, jiskaprezan, ou 10 sou 10. Pedro, lè w se yon pèsonaj piblik, lè ou pa di moun yo sa yo dwe konnen, li nòmal pou yo asime. Nou nan yon kilti, ou konnen sa k rele etchanmay la, ou konn sa k rele biznis mizik la. Ou menm akote Esther, yon bèl duo k ap pèfòme, gen anpil koperasyon sou sèn, gen yon amitye ekstraòdinè. Ot ke mizik, ki relasyon w gen avèk Esther Supri? Zanmi m, nou just zanmi. Esther gen vi pa l, mwen m gen vi pa m. But n ap fè mizik. Nou se zanmi, nou pataje mizik. Si l gen yon pwoblèm tou l ka rele m antanke zanmi, l di Pedro sa k ap fèt, tèl bagay, tèl bagay. M ba l ide, l ban m ide, epi nou fonksyone, nou pa gen okenn relasyon, anyen. Pour la vérité et pour l'histoire. Pedro, nou nan mwa desanm, yon bilan pou Djapot pandan ane 2022 a, se kisa l t ap ye? Bilan an bon, mwen nan. Monchè, m kapab di, Vrèman, nou derape an 2022 a la. Djapot fè grann premyè li 23 avril 2022 avèk Vibe. E m kapab di depi 23 avril a jounen jodi a m ap pale avè w la la. Monchè, depi lè sa a, depi Djapot derape a n ap jwe. E m kapab di rès bilan, sa k ap vini yo la a pou fen dane a la ankò, m pa ka ba w manti bwodè, Djapot fè djapot. Ok. Trè byen. Djapot fè djapot. Se si. Pou ane 2023, Pedro, ki nan kèlke jou ap rive sou nou la, kisa nou ka expect de ou avèk Djapot? Bon, nou gen albòm Djapot la ki fini. Nou gen albòm nou ki fini la e m panse gon videyo ki ap anonse albòm nan. E se jou n ap veye, n ap veye moman opòten pou nou lage albòm nan avèk videyo a. Ou konprann, se sa fanatik yo mèt espere sa a. Sa pa gen manti ladan l paske nou t ap gentan lage l deja, paske nou te pwomèt li deja. Men pa rapò avèk konjonkti peyi a, jan bagay yo ye, nou fè rekil la. Paske n ap mande lapè tou. Pandan moun yo, pandan gon valè moun k ap kriye, ki nan pwoblèm, nou menm nou pa ka ap fete. Ou konprann, sa te vin fè nou rekile sou nou, pou nou tann chanjman, menm ke nou konnen l p ap vini depi a, but m panse gradyèlman sa ap fèt. Pedro, se Radyo Enèji nan Boston ki rann ti entèvyou sa yo posib. Radyo Enèji se yon radyo k ap sèvi kominote a depi plis ke 20 tan menn. Yon mesaj pou radyo a, pou staff la, pou tout moun, se kisa l t ap ye? Bon, Radyo Enèji, nou di w mèsi. Radyo Enèji Boston, nou di w mèsi, nou di w mèsi Joseph. E fò m di nou ke travay n ap fè a m konnen l pa fasil. Paske fè mizik, bay enfòmasyon nan HMI sa a, jan l ye a la a, se pa yon bagay, se pa yon mens afè. Men se si ke avèk kouraj, avèk pasyans, si nou gen 20 tan, se paske nou kwè nan sa n ap fè a kòm pwojè. Se si ke m ta swete ke nou kenbe la, nou pa janm lage, paske travay n ap fè a l pozitif, n ap pote, n ap pwone la musique haïtienne. Se byen. E kòm non an gentan defini tèt li deja, se enèji. Mete anpil enèji pou n fè sa n ap fè a. Pedro, se te yon plezi pou nou pale. Nou swete wè w nan Boston ankò, man. Epi bòn chans, bòn kontinite avèk Djapot. Mèsi pou tan w, brother. Mèsi, mèsi, mèsi Joseph. Mèsi. Kenbe la, brother, paske travay w ap fè a trè pozitif. Gade, m devan bèl kamera la. M byen kanpe la. Wi, ok, ok, ok. Thank you, brother, thank you. May God bless you. E n ap kontinye jan l te ye a, Djapot li ye, Pedro Force. Medam, mesye, se te Joseph avèk Pedro Force de Djapot. Yon pwochèn emisyon Kay Jojo, se pou yon lòt lè ak yon lòt atis. Que Dieu bénisse Haïti, que Dieu bénisse la terre tout entière. Bye bye.